N ap salye tout kominote ki nan Columbus, Ohio, se sa? Wi, wi, Columbus, Ohio. Yes, non pa m se Pastè Samuel, nou tout konnen deja gran randevou a se pou demen swa. Dènyèman nou te rate l, men fwa sa a m gentan la en vivo, en directo, robusto pou n bay Bondye glwa ansanm. Nan ki adrès n ap ye demen swa, menm? N ap nan legliz Ephesus. Adrès la ap anba videyo a, n ap ekri adrès la. Donk pa rate evènman sa demen swa, n ap vini pou n leve Ayiti devan Bondye. Donk si w vle met talon kikit ou mèt mete, men mwen m vini jan m vini an, jan w konn wè m nan, pou n bay Bondye glwa e priye pou peyi Dayiti sètènman, pou Ayiti ki tout pou Ayisyen ki tout kote sou latè, an sòt ke pou Bondye kapab entèveni nan sitiyasyon difisil ke Ayisyen ap travèse. Nou konnen yon pèp k ap louwe, ap pouse Bondye fè mirak pou li. Donk n ap ret tann nou demen swa. Ou pral gade anba videyo a, w ap wè adrès la. Men m ap ba w non legliz la ankò. Ephesus Adventist Church. Enben, n ap tann ou demen swa. Bondye beni w wi. Nan lakou, nou gen moun Columbus, Ohio, moun Springfield, Ohio. Springfield, Ohio, gen Indianapolis. Wi, Indianapolis. Ok, Dayton, Ohio. Gen Dayton, Ohio, yes. Tout zòn sa yo, depi gen Ayisyen ki ka fè sakrifis la pou reponn a lapèl, e pou nou m vin la, o non de Jezi, m ap ret tann nou tout.